Yo ban m manje a tan tou. E manje yo vrèman gou. So, m konn tande yon rimè, yo konn di moun Gonayiv pa konn fè manje. Mwen menm, m pa wè sa. Paske moun yo ban m yon manje, moun yo ban m plizyè manje. Bon, m wè yo gou nòmalman, m manje, vant mwen plen, m satisfè. Èske w konprann? Se yon plezi pou mwen, pou m la a. Les internautes qui nous regardent de partout, yon gran salitasyon pou nou tout. Jodi a nou prezan nan legliz Ministè Rapha, dirije pa pastè Job Fenelon, kote ke nou prezan nan kad yon toune ke jèn enfliyansè Pòtoprens yo ap fè nan vil Gonayiv. Donk nou prezan pou ke n al pale avèk yon jèn tiktokè ki pa lòt ke Ti Boule. Ti Boule se yon jèn tiktokè ki sot apèn ranpòte yon prim de la part de Fondation Digicel pou yon konkou ke yo te òganize konsènan kreyasyon de kontni. Donk nou pral pale ansanm avè l, nou pral wè, nou pral tande l e konsa nou pral konnen plis de li. Bonjou Ti Boule. Bonjou, kòman w ye DG? Mwen anfòm e pou ou? Mwen m trè byen ak Jezi. Bon, e se yon plezi pou mwen pou m la maten an avè w e pou m nan legliz sa a, so m kontan anpil. Ti Boule, nou konstate atravè rezo sosyal yo, pli patikilyèman TikTok, nou wè moun yo renmen w anpil. Yo souvan di Ti Boule trè funny. Kòman ou menm pèsonèlman ou konprann sa? E m se Ti Boule pèp la, e pou pèp la m ye. So m la pou m geri moun ki gen depresyon, moun ki brize yo sitou. Donk kontni m ap kreye yo, e se imou yo ye 100 pou 100. Èske w konprann? Ou prezan nan vil Gonayiv, nou konnen sa fè yon bon ti tan jèn enfliyansè Pòtoprens yo nan kad yon toune nan atravè peyi an. Kòman ou menm pèsonèlman ou wè vil Gonayiv? Bon m pap ba w manti m vin Gonayiv e kòmsi se USA m monte. Yo ban m bèl akèy e m desann nan otèl 17 etwal tèlman sa bon e yo ban m manje a tan tou e manje yo vrèman gou so m konn tande yon rimè yo konn di moun Gonayiv pa konn fè manje. Mwen menm m pa wè sa paske moun yo ban m yon manje, moun yo ban m plizyè manje. Bon, m wè yo gou nòmalman, m manje, vant mwen plen, m satisfè. Èske w konprann? Se yon plezi pou mwen, pou m la a. Yo souvan ap di moun Gonayiv se moun andeyò. Èske w wè gen diferans ant moun Gonayiv e moun Pòtoprens? Yo, m p ap ba w manti DG, moun sa yo trè eklere. So, pa rapò a sa m konn tande y ap di sou moun Gonayiv, moun sa yo trè eklere, moun yo santi bon, yo konn pale, yo gen etik. So, m renmen sa. Bon, si m te ka fè yon 4 mwa Gonayiv, m t ap fè l. Èske w konprann DG? Bouboulin sot di ke nan tout kote yo pase, se sèl Gonayiv pou yo envite yo legliz. Ou menm pèsonèlman, lè envitasyon sa te rive, yo te fè nou envitasyon sa, kòman nou te pran l? Bon, e malerezman m pa t gentan prepare, m t ap a vès la, èske w konprann, tout kostime, paske ye on nèg serye m ye, so m te vrèman kontan. Paske tout kote n ale, yo pran n pou tankou de jèn ki pa t leve nan levanjil, ki pa t grandi nan levanjil. But m rive la maten an, se avèk yon jwa e yon fyète pou m wè m la, m ap louwe Letènèl, bagay m gen nenpòt 5 an m pa fè, al nan legliz, so m vrèman kontan. Men kisa, nou sot wè ke ou sot resevwa yon prim de la part de Fondation Digicel, kisa sa reprezante pou ou menm antanke jèn tiktokè ayisyen? Bon, sa reprezante anpil bagay pou mwen. So, m t al nan konkou kreyasyon kontni. Dayè, m s on kreyatè. Gen anpil moun, yo toujou ap fè diskisyon, m se tiktokè, gen sa k di m pa tiktokè, m se enfliyansè, m se sesi, m se sela. M t al nan konkou kreyatè kontni e m fè yon videyo ki te vrèman bèl, so anpil moun te renmen l. M te arive premye nan konkou sa a gras ak vòt piblik lan. E espesyalman, m ap di tout pèp mwen yo, tout fanatik mwen yo, sa k pa fanatik mwen yo, m renmen nou tout. Se yon sèl nou ye, Ayisyen n ye. Kit nou renmen m, sa p ap sot sou mwen. Kit nou pa renmen m, sa p ap sot sou mwen. Èske w konprann? M ap toujou viv selon jan m dwe viv lan. So, m di moun yo mèsi anpil pou sipò yo. Jiskanoujou, m ap jwenn sipò. M di yo mèsi anpil. Kisa fanatik yo ka atann de ou pou match pita? Nou konnen pral gen yon match enfliyansè Gonayiv fas enfliyansè Pòtoprens. Kisa yo ka atann de ou? E touris m ye nan moman an. M poko jwe foutbòl. So, nou vin la, dayè gwo vant nou ye, n kite foutbòl depi tou piti. N ap bay sa n ka bay, èske w konprann? Dayè nou pa Messi, nou pa Cristiano, se e jwe n vin jwe. Nou vin fè kè e pèp la plezi. Konprann? Voye yon mesaj bay tout lòt tiktokè parèy ou ki te enpe pesimis pa rapò a vil Gonayiv. So, m ap di yo kontinye e fè talan nou pale pou nou, kontinye travay di pou yo ba n respè tout kote n rive. So, on sèl nou ye, pa gen afè m tiktokè Pòtoprens, m tiktokè Gonayiv, o m pi atis ke lòt. Nou se on sèl, nou se Ayisyen avan tou. Donk nou sipoze met tèt nou ansanm. W ap wè lè nou ini, gad tout bagay nou fè ansanm. Donk m pa vle divizyon ant moun Gonayiv ak moun Pòtoprens. Gade pou wè nou ini la, Sa k ta di pou m ta kite lakay mwen, pou m kite manman m, pou m ap vin fè 3 a 5 jou deyò san m pa bò kote l. So, e pa se nou ini ki fè tout bagay sa yo fèt. So, m ap di moun yo, m renmen nou anpil, so, jan nou renmen m nan, m renmen nou plis. Ok?